Mwen salye tout Ayisyen, kèlkeswa ki kote ou ye, w ap swiv chanèl Refri Salimi an. Se toujou chanèl ou, se toujou konesans ou. Jodi a la nou pote yon videyo pou ou. Videyo a pa pou teknisyen, li pa pou depanè. Videyo a la pou on moun ki ta bezwen al achte yon frijidè. Sistèm nan menm li rele refrijeratè. Men ki kote non frijidè a soti? Se yon gran konpayi ki rele General Motor an 1918 ki te kreye yon mak refrijeratè ki te rele Frijidè. Men mak la te tèlman pran peyi a, pran mond lan spesyalman an Amerik la, tout moun vin ap rele sistèm refrijeratè a frijidè, frijidè, frijidè. Mak sa te kreye an 1918, moun ki te ba li non an se te fondatè General Motors la menm ki te William Crapo Durant misye te rele. Ebyen se sak fè nou ka kontinye videyo nou avèk non frijidè ki pa pwoblèm kòm ayisyen toujou nan difikilte avèk sa ki pa yon pwoblèm ou ka di frijidè frijidè kèlkeswa lè w vle kèlkeswa jan w vle kèlkeswa fason w vle. Videyo a se kisa li ye? Pou yon Ayisyen ki prale nan yon shop pou al achte yon frijidè oubyen w ap achte yon frijidè an liy, fòk ou trè pridan avèk sa. Paske, gen de tip de frijidè nou sipoze pridan avèk yo. Gen yon frijidè ki rele no frost, gen yon frijidè ki rele defrost. Frijidè ki rele no frost la, li pa fè glas. Sa vle di, li fre bagay la, li glase bagay la nòmalman. Men bagay yo rele glas la, li pa fè glas ditou. Frijidè ki rele defrost la, frijidè sa fè glas. A di ou souvan jwenn frijidè sa, li prezante, li gen yon pòt anlè nan evaporatè a, epi lè w ouvri l, ou jwenn kote pou mete ti bagay oubyen bòl ki pou fè glas. Dèfwa tou, ou konn mete yon bagay anlè a, epi lè w retire bagay la, ou pèdi bagay la, bagay la pèdi, bagay la kraze, sitou bagay boutèy. Nou konn gade gen de frizè pou mete prestij, pou mete bagay byè. Epi lè w mete yo, dèfwa byè a konn pete. Frijidè sa yo, oubyen frizè sa yo, yo rele defrost. Frijidè ki rele no frost la li menm, yo plis itilize l pou yo mete bagay vejetal. Ou ka mete ti fèy, ti fwi ladan l. A vle di li p ap janm fè glas. Yo itilize no frost la tou pou moun ki gen chanm fwad yo oubyen moun ki gen frizè yo. Ou ka gon kantite bagay ki soti nan frizè a, ou pa vle yo pete, ou retire yo pou mete yo nan frijidè no frost la. Paske l ap toujou kenbe glas la ladan l, l ap toujou kenbe l fre, men li p ap fè glas plis ke jan l ye a. N ap jwenn frijidè no frost yo, yo prezante konsa. Ou menm ki pa, gen moun ki pa renmen li, gen moun ki pa konn li tou ki sa pa yon pwoblèm. Pou moun ki pa konn li, lè w ap achte frijidè a, ouvè frijidè a, gade sou bò dwat oubyen sou bò goch li, w ap wè yon ti sin konsa. Depi w wè ti sin nan konsa, se ke frijidè sa se yon no frost, li pa fè glas. Oubyen w ap gade lè w ouvè pòt la, w ap wè li gen plizyè vantilatè. Oubyen l ap gen yon gwo vantilatè sou tèt li. Depi w wè frijidè a prezante konsa, frijidè sa li pa fè glas. Se pa bon li pa bon, li bon, men frijidè sa pa fè glas. Frijidè ki defrost la li menm, w ap jwenn li prezante konsa, l ap gen evaporatè a anlè, a vle di kote ki pou fè glas la, epi anba se kote ou ka mete dlo, lòt ti afè bagay. Epi w ap wè li gen yon sin konsa pou moun ki pa renmen li yo. W ap wè li, lè w ouvè pòt frijidè a, w ap wè yon pano nan bò dwat oubyen nan bò goch, oubyen si w ap achte l nèf, fè yo ba w liv frijidè a. W ap wè li gen yon ti sin konsa. Sa vle di li defrost, frijidè sa a fè glas. Kounya la, m panse kounya ou kapab diferansye de tip de frijidè sa yo. Frijidè no frost avèk frijidè defrost. Frijidè no frost la, li pa fè glas. Li pa fè glas. Men, de nos jours, konnen bagay yo ap inove, gen enjenyè ki fè yo, yo kite yon ti pati nan yo pou fè glas. Men depi w ale nan yon shop, ou pral achte yon frijidè, ou verifye èske li no frost oubyen li defrost. Depi li no frost, li pa fè glas. Depi li defrost, frijidè sa fè glas. Kounye a m panse si w ale nan yon shop ou kapab diferansye ki frijidè w ap gen bezwen an. Èske w ap gen bezwen yon frijidè no frost? èske w ap gen bezwen yon frijidè de fòs. Se pa lè w fin achte l pou wè frijidè a pa fè glas. Oubyen se pa lè w fin achte l tou pou wè li fè glas. E m swete ou abòne, pataje epi kite yon kòmantè pou di m si w renmen videyo a. Pa bliye aktive ti bouton klòch la pou w kapab jwenn videyo k ap vini an. Nou di w mèsi anpil, se Refri Salimi. Savalouwe, Wagwan, Team Tèk Tèk, anba kalbas. Révélé Mixage baby. Ki ou wè m aletranje ou pale yon lòt lang. Ayisyen nou ye. Ayisyen ou ye. Si w se Ayisyen pale kreyòl pou m konprann. Ayisyen nou ye.